Bonswa tout moun, byenvini sou Haiti Mega Media, byenvini sou Ide Pam. Ide Pam se yon emisyon ki a karaktè sosyal kote nou genyen de sijè nou devlope ansanm avèk de jèn ki toujou ansanm avèk nou, keseswa isi an nan estidyo nou oubyen pa telefòn. E jodi an nou konnen se premye desanm, premye desanm se yon dat ki konsakre e ak moun ki genyen viris sida a nan san yo. Premye desanm se joune lit kont epidemi sa a ki vin devni on pandemi. Alò jodi an nou menm nan estrikti sa a ki se Ide Pam nou te chwazi vini ansanm avèk on sijè, on sijè ki vrèman enteresan kote ke n ap pale de maladi sida. N ap eseye sansibilize moun yo sou maladi sa a ki depi byen dè tan k ap fè raj ansanm avèk prèske patou dan le mond. Nou konnen maladi sa k ap fè raj. E viris sa a ki soti ann Afrik, se yon viris daprè chèchè, daprè ankèt ke yon gwoup ekspè te fè, yo wè ke viris sa a soti ann Afrik, ann Afrik di Sid. Se yon viris ki li menm moun ta pran nan fè bagay ansanm avèk bèt, fè bagay ansanm avèk chyen, fè bagay ansanm avèk senj, konsa. Viris sa a, se la li soti. Nou gen ankò, n ap eseye ouvri je moun yo sou kòman yo ka atrape maladi sa. N ap pran yon kout poz, n ap retounen apre. Nou retounen tousuit apre poz la, jan nou te anonse l deja, jodi a nou pral eseye debat sou koze epidemi sa a nou konnen k ap fè raj patou dan lemond ki se viris sida. Jodi a se premye desanm e se dat yo komemore joune lit kont epidemi sa a ki se sida. Sida te ofisyèlman parèt le 5 jwen 1981, e sa se yon gwoup chèchè nan peyi Etazini ki te fè yon ankèt epi ki ta pral jwenn maladi sida sa a nan dat la. E kisa sida ye? Jan m di nou an, se yon viris ke moun ka pran nan fè bagay, moun ka pran nan vwa sangin. Lè n pale de vwa sangin, moun ki nan medsin yo ka konnen trè byen ke ou ka pran sida a nan chanje san, ou ka pran sida a pandan w ap fè bagay, kote ke gen fwotman moun ak moun, donk ou ka genyen sida. Èske si yon moun gen maladi sida, s on moun pou eseye mete de kote, pou mete apa pou kont li? Non. M pa kwè sa, se yon moun, paske li gen yon viris nan san l ki ap, ojoullejou ap manje defans imanitè li, e se yon moun pou nou eseye pale ansanm avèk li, eseye pran swen l plis, e fè, e voye je sou li pou l toujou pran tretman ke li dwe pran pou maladi sa. M panse gen yon statistik, gen yon tablo ki vrèman montre nou statistik pik maladi sida atravè lemond. E jan m te di nou an, gen diferant fason ke yon moun ka pran sida, gen diferant fason yon lòt moun ki gen sida ka transmèt sida bay yon moun. Kijan yo ye? Se vwa seksyèl. Vwa seksyèl, m te di nou, se lè n ap fè bagay. E vwa sangin nan, se lè n ap echanje san. Dènye fason ke yon moun ka genyen maladi sida, se swa manman w te genyen l, li fè w. Nan sa, gen yon bagay pou n atire atansyon nou. Manman w ka te gen sida, li fè w, ou pa gen sida. Konsa tou, li ka te gen sida, li fè w, swa lè l ap ba w tete, pandan l te ansent, ou ka jwenn chans pou gen sida. E lè sa a, li gen yon fòt chans pou ou menm ki fèt ansanm avèk maladi a nan san w, pou viv pi lontan ke yon moun ki pa t genyen l avan, pou vin, ou gen plis fòt chans pou viv pi lontan ke yon moun ki pa t genyen sida ki vin genyen l. Alò, nou gen yon tablo la ki bay pik maladi sa a atravè lemond. N ap site kèlke peyi, e peyi ki pwòch nou, e peyi ki a pi wo nivo a. Peyi ki a pi wo nivo a, se yon peyi ki ann Afrik di Sid. Pa bliye m te di nou ke maladi sida soti ann Afrik. E peyi ki pi wo a, se Estwatini, Zwaziland. Eswatini, Zwaziland. Se yon peyi ki ann Afrik di Sid e to elve pa l la se 27,20 pousan. Li gen yon nonb de moun ki genyen maladi sa a, se 220 mil moun ki genyen maladi sa. 220 mil moun ki genyen maladi sa e nan peyi a, men statistik sa a te fèt nan ane 2018. Ane 2018, se yon statistik konsa. Nonb de moun ki mouri pa ane nan maladi sida nan peyi sa a, se 3900. 3900 moun ki mouri pa ane sa. N ap tounen bò lakay pa nou Ayiti. Ayiti a 2,10 pousan de moun ki genyen, sa son to de moun ki genyen maladi a pa bò isit. E kantite moun ki genyen lan se 150 mil moun ki genyen maladi sa e nou gen yon kantite de moun ki mouri pa ane, se 4600 moun ki mouri pa ane nan maladi sa. N ap vire pa la ki pa lakay nou se Jamayik. Jamayik se ki pi ba ke nou, ki pi ba ke nou, nou konnen e Jamayiken yo vrèman, vrèman, vrèman pran plezi yo, e sitou plezi seksyèl. Se yo menm yo a yon to de 1,70 pousan, kantite moun ki genyen l se 30 mil. Yo gen 30 mil moun ki genyen l. Yo gen yon nonb de 1300 moun ki mouri pa ane lakay yo. N ap ale kay vwazen an nan Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn gen yon pousantaj de 1 pousan. Li pi ba, pi ba, pi ba, ekstrèmman pi ba ke nou. Li gen yon to de moun ki genyen l pa ane ki se, bon, yon moun ki genyen l, se 67 mil. 67 mil moun ki genyen l, genyen, yo gen yon to de moun ki mouri pa ane ki se 2200 moun ki mouri pa ane. Kanada li menm ki pa twò lwen nou la, se 0,40 pousan. Yo gen 180 mil moun ki genyen maladi an, yo pa anrejistre ka de moun ki mouri ladan. Yo jere sa trè byen. E èske moun sa yo trete oubyen yo mete moun sa yo sou tretman, nou pa konnen. E chèchè a ki te fè statistik sa a pa ban nou plis enfòmasyon sou li. Peyi Etazini li menm genyen anviwon 0,30 pousan moun ki genyen maladi sa a, se yon statistik ki trè ba. Se yon statistik ki trè ba, men yo genyen anviwon 11 milyon moun ki atenn li. M panse sa se youn nan chif ki pi elve ke nou jwenn ki nan peyi Etazini. Yo pa gen moun ki mouri nan epidemi sa pa ane. Ok? Donk, jan m di nou an, se tout sa yo nou ap eseye pale ansanm avèk moun yo sou kòman pou yo ede moun ki gen maladi sa nan san yo, pa eseye mete moun sa yo de kote paske yo se moun reyèlman menm jan ansanm avèk nou, sof ke yo gen yon viris e nou menm ki pa genyen l lan se sipòte yo nan fason ke nou ka sipòte yo. Jan m te di nou an, se yon emisyon ki prale yon fason espesyal kote n ap eseye pran kèlke moun sou liy nan ansanm avèk yon sijè. Sijè nou genyen an se si mennaj ou ta rele w di w ke li gen viris la nan san l, ki t ap premye reyaksyon w? N ap eseye pran kèlke moun ki yo menm ka di nou. Donk se yon prank. N ap rele kèlke moun. Dròl de koyensidans nou ka tonbe sou nimewo kèlke moun. N ap eseye pou nou wè. M ap fè yon nimewo la, m ap fè yon nimewo. M ap fè yon nimewo. Nimewo sa ap sone. Alo? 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 Bon, nou pa jwenn moun sa. E nou pa jwenn moun sa, n ap eseye fè yon lòt nimewo ankò. Fò m di nou sijè a, ou menm tou ka reyaji sou sijè a. Sijè a se, si mennaj ou rele w, di w ke li gen viris sida a nan san l, ki t ap premye reyaksyon w? Ki t ap premye reyaksyon w? M ap eseye fè kèlke nimewo ankò. N ap eseye. Nimewo sa ap sone. Alo? Alo? Wi. Bonswa madam. Bonswa, se kiyès silvouplè? E ou pa konnen mwen se François Jeff, alò nou gen yon emisyon ki se ki rele Ide Pam. Etan done ke jodi an se mèkredi premye desanm 2021, se jounen lit kont e maladi sida. Nou gen yon sijè ki trè enteresan, dròl de koyensidans nou tonbe sou nimewo, nou ta renmen ke ou petèt patisipe ansanm avèk nou e nan yon sijè ki di si mennaj ou rele w, li di w ke li gen viris sida a nan san l, ki t ap premye reyaksyon w? Kesyon sa vrèman, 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 vrèman di pou ke m reponn, men m fè demerde mwen anfèt pou ke m reponn. E si mennaj mwen ta, kòman kesyon an di? Si mennaj ou ta rele w, li di w ke li gen viris sida a nan san l, ki t ap premye reyaksyon w? Premye reyaksyon m t ap esoufle, epi m t ap di tèt mwen, men kòman sa se fè? Sa t ap ban m anpil pwoblèm. Men, anfèt, m t ap fini pa, kòman m te ka di sa? Pou byen di w, m pa konn kòman m t ap reyaji nan moman. Sof ke m t ap vrèman, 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 vrèman pa jwenn mo pou ke m te di l. Sa te ka rive ke m te ka tou rakwoche nan vizaj li. Non men pa bliye son maladi e li di w sa, li anonse w sa epi gen li se mennaj ou, gen kèk lòt pouswit pou w fè pou w konnen ke èske ou menm ou pa enfekte ansanm avèk sa e si toutfwa w ta rive wè ke ou enfekte ki t ap reyaksyon w e si w pa enfekte tou ki t ap reyaksyon w. E m konprann sa w di a. Men, pou sa, imedyatman m ta fin rakwoche, premye bagay ki t ap vini se ale fè tès la pou m wè si ke m pa enfekte tou. E si toutfwa w ta wè ke w pa enfekte, kisa w t ap fè? E menm jan m te di l talè a, piske se yon maladi ke l ye, m t ap eseye, men sa t ap pral pran m dè semèn avan ke sa t ap rantre nan li, nan, kòmsi nan mwen espesyalman pou ke m ta pral di l. Men, ou konnen w te enfekte, poukisa ke w pa t janm di m sa, se nan moman sa w vin di m sa, byen ke m al lopital, ke kote ke m fè tès la, ke m pa genyen l, e m t ap fini pa admèt ke se yon maladi ke l ye, epi m t ap sipòte l moralman. Ok, mèsi. An kèlke mo, si gen moun k ap swiv ou ki k ap swiv ou nan emisyon an la, ki ta gen petèt gen maladi sida nan san yo, kisa w t ap di yo kòm mo dankourajman? E m t ap di yo, tout maladi se menm maladi, se ke se yon enpridans ki koz. Gen moun ki tou fèt avè l. Gen moun tou se pran yo pran l, lefè ke patenè lan ka gen plizyè moun. Konsèy mwen pou yo se renmen tèt yo, di tèt yo ke se yon erè, sa p ap, kòman m te ka di sa, sa p ap repwodui ankò, y ap pwoteje tèt yo avèk medikaman, anfèt, kòmsi pou yo pa, yo, kòman m te ka di sa, yo gen menm dwa tou, menm jan avèk nou menm tou ki pa genyen l nan san nou. Yo sipoze renmen tèt yo. Ok, mèsi madam, mèsi pou sajès ou, mèsi lefè ke ou aksepte pale ansanm avèk nou sou sijè a, mèsi anpil. Mèsi. Ok, nou gentan pran yon premye moun, e madam sa, alò, madam oubyen demwazèl sa, ki li menm di, bon, li t ap sipri, li te ka petèt rakwoche telefòn nan, epi apre sa al fè tès, si toutfwa l ta wè ke li pa enfekte, e se, si l ta wè ke li pa enfekte, li ta prale dirèkteman. bon, kraze relasyon an, apre sa, l ta pral ede mennaj la konprann kèlke bagay. Bon. Jan m te di nou an, emisyon ap kòmanse, n ap kontinye pran moun yo. Alo? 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 Bon, nou pa jwenn moun sa, moun sa ki rakwoche. Ban m eseye yon lòt moun pou n wè, yon lòt nimewo. N ap eseye yon lòt nimewo pou n wè toujou. Nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Bon. Tanpri, fèmen si w pa. Nou pa jwenn moun sa, n ap petèt eseye pou n wè ankò. Paske bagay yo se konsa. Petèt se yon pwoblèm rezo. Nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Bon. Nou pa jwenn moun sa. N ap eseye yon lòt fwa ankò. N ap eseye pou n wè. Pa bliye sijè a se mennaj ou rele w, li di w ke li gen viris la nan san l, ki ta premye reyaksyon w? Nimewo sa ap sone. Alo? Wi, alo? Wi, alo, bonswa. Bonswa, mesye. Wi. Etan done ke jodi an se yon mèkredi premye desanm 2021, nou konnen dat sa se yon dat ke yo komemore pou maladi e sida. Nou gon sijè ki trè enteresan, nou pa konnen si sa tap enterese w ke ou pale ansanm avèk nou otou de sijè ki se si mennaj ou rele w li di w ke li gen viris sida a nan san l, ki ta premye reyaksyon w? Bon, premye reyaksyon mwen, m ta sipoze al lopital pou m al fè tès mwen menm, pou m konnen si mwen enfekte tou. E anplis, si m vin wè ke m pa enfekte, sa pral depan, sa pral depan avèk fi a, nou kapab kontinye relasyon an. M ap toujou pran medikaman yo. Paske lè yon moun gen sida, li pa imilye, e pa vle di ke vi l fini pou sa. Ok. Paske gen medikaman pou sa. Konprann? M panse ke nou t ap swiv tout règ yo, pran medikaman, menm ke mwen m pa enfekte. M panse ke nou ka kontinye. Ok, donk ou menm, ou menm ou t ap chwazi kontinye ansanm avè l malgre ke ou pa enfekte? Wi. Ok, kounye a si, an kèlke mo, si ou genyen, gen kèk moun ki ap tande w la, ki petèt gen maladi sida k ap gade emisyon oubyen k ap tande, ki petèt gen maladi sida, si ou t ap gen yon mo dankourajman pou yo, kisa l t ap ye? Kisa, mo dankourajman sa ye, se swiv medikaman yo, toujou al kay doktè, pran medikaman yo, pou manje, pou toujou kenbe kò a an sante, pou toujou kenbe kò a nòmal, anfòm. Epi so maladi sida e pa yon maladi ke m kapab di si yon moun genyen l vi w fini, vi w pa fini. Moun, ou ka fè yon nonb de tan ap viv avèk maladi sida anndan w. Se pa yon Alo? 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 Ou tande m? Yeah, m ap tande w. M di w konsa, e pa yon maladi si yon moun genyen l, kote, konprann, se al ka doktè, swiv medikaman yo, pran medikaman yo, pran medikaman, fè tout sa gen pou fè. Sa fè yon nonb de tan ansanm avè l. Ok. Men toujou swiv règ ijyèn yo. Ok, mèsi. Nou remèsye w lefèt ke w te chwazi pale ansanm avèk nou otou de sa. E nou pèdi moun sa, li gentan ale. N ap eseye pran kèlke moun toujou otou de sijè sa. Se yon sijè ki nètman trè, trè, trè enteresan. Nou gen de moun ki gentan pale sou sijè a, ki di ke si se te yo menm, yo t ap petèt kontinye ansanm avèk moun nan malgre yo pa enfekte. Gen moun ki di yo t ap bay vag. E ou menm tou, ou gen enterè pou reyaji otou de sijè sa, ou menm k ap swiv nou sou entènèt la. N ap eseye fè kèlke nimewo. Fò m di nou byen ke se de nimewo ke nou pa konnen. N ap eseye fè la. Bon, m eseye m wè si m fè yon nimewo la konsa, sou kisa m ap tonbe. M eseye gade pou m wè, paske nou konnen kòman bagay sa yo ye. M eseye la m wè. M ap eseye fè yon nimewo. Se de nimewo m ap eseye konstwi la, wi. M pa konn sa yo ka ban m. Bon, m fè sa la. Ok. Mwen eseye sa. Mwen, èske l ap sone? M ap eseye. Alo? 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 Bon, m pa jwenn moun sa. Ok, jan m di nou an, se konsa bagay yo ye, se yon sijè konsa ke n ap eseye, n ap eseye elaji ansanm avèk de lòt moun. Ban m eseye, ban m eseye nan lòt telefòn nan pou m wè kisa sa ap ban m. Ban m eseye nan lòt moun, lòt telefòn nan. E ban m eseye la pou m wè. Nimewo sa sone san repons. Jan m di nou an, sijè a se sa, se eseye n ap eseye pran kèk lòt moun. Nimewo sa ap sone. Alo? Wi, alo? Wi, alo? Alo? Wi, alo. Bonswa, mesye. Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm, wi. Ok. Alo? Wi, alo. Alò, ou pa konnen m, alo? Wi, m pa konnen w paske telefòn sa a, donk, se nan pòch valiz mwen m pran telefòn nan la pandan m labank lan, m pa konn pou kiyès li ye. So, m te soti m te nan estidyo, m pa konnen pou ki moun li ye. E, ok, bon, m byen kontan ke se tou an dirèk ke sa ap fèt, alò se nan yon emisyon ke ou ye la. Alo? Alo? Bon, moun sa a se yon telefòn ki genlè te pèdi. Li eseye jwenn, bon, l ale, moun nan ale. Bon, moun sa a, se yon telefòn ke li genyen ki pèdi. Bon, m tonbe sou nimewo a, moun nan di m li pa konnen. Bon. M eseye kèk lòt moun toujou. Byen avan ke nou fini ansanm avèk emisyon an nèt. Alo? Wè, alo? Yeah, e, alo, bonswa. Bonswa. E, non pa m se Jeff, mwen se animatè yon emisyon ki rele Ide pa m. Alò, jodi a se mèkredi premye desanm 2021, se jounen mondyal lit kont maladi sida. Alò, nou gen yon emisyon trè enteresan ke n ap eseye debat, ki yon sijè ki di ke si mennaj ou rele w li di w ke li gen viris sida a nan san l, ki ta premye reyaksyon w? Alò, m ta renmen ke ou pale ansanm avèk nou, si sa posib, pou di nou ki ta premye reyaksyon si mennaj ou ta rele w di w ke l gen viris la nan san l. E bon, m ta nan yon sitiyasyon konsa, sa k ta premye vini nan lide, se ta ke, bon, mennaj mwen kapab t ap pran yon prank, epi m ke l gen sida. Donk, se t ap premye reyaksyon m, se t ap kouri di l de bagay move, oubyen di l ke m kite l. Non, m ap chache konnen anvan, m ap chache konn plis enfòmasyon. Si toutfwa, se yon prank li chwazi fè oubyen yon bagay tout bon, donk gen bagay, gen lòt reyaksyon ki pral mennen. An bon egzanp, se yon prank, mwen ka di cheri, bon, gen bagay, gen bagay, gen jwèt ou pa fè, paske ou konnen sida se yon bagay ki ekstrèmman danjere, donk gen bagay ou pa fè. Si se yon bagay kòmsi ki tout bon, premye sa m ap fè, m pral nan yon lopital, m al gade si mwen menm m enfekte. Ou konprann? Bon, nòmalman m ta sipoze enfekte paske si se mennaj mwen, ou konprann? Si se mennaj mwen, e m ta sipoze enfekte paske si nou antre nan yon relasyon, donk se ke se mennaj mwen, se sèl li genyen, m pa kwè m pral itilize prezèvatif. Ou konprann? Non, men se evidan pou w itilize prezèvatif, menm si se mennaj ou. Wi, wi, men se pa tout relasyon, ou konprann? Se pa tout moun ki ka use prezèvatif. Byen ke se yon bagay, kòmsi se yon kanpay, jodi a, fò n ta chita sou sa pou n pale de sa tou, paske se yon bagay ki vrèman bay pwoblèm nan relasyon sitou, paske gen moun tou natirèlman ki pa ka fè bagay avèk prezèvatif. Ou konprann? Donk, se sa pou n chita sou li. Donk, ann pa inyore sa, ann pa inyore ke nou menm avèk mennaj nou te ka fè bagay san kapòt. Ok, e si toutfwa aprè tès ke w al fè, ou wè ke ou pa enfekte, kisa w ap fè? Si m pa enfekte, pa gen rezon pou m kite l. Si m enfekte, bon, kounya la, m pral mande l a ki lide, a ki ide sèf la ki fè m di l sa, èske se paske l te pè pou m pa kite l? Èske se paske sa l te vle ban mwen? Kounya, sa pral depann de repons li pral ban mwen an. Ou konprann? M ap konnen èske m ka kontinye avè l ou pa, èske m p ap, èske m ap ka rete avè l? Ou konprann? Ah, sa vle di, sa pral depan de ide l, tout sa. Pa vre, se sa w ta vle fè konprann. Ki entansyon l, de ki entansyon l te genyen, èske se entansyon pou l te pa ban m maladi an oubyen èske se entansyon pou l te swa pou l pa t pèdi, paske ou konnen gen moun ki renmen yon moun, e konnen kòmsi li fè sida, sa ka rive ke li kite l, li pa avè l ankò. Se ke pa mwen, se ke kòmsi mwen menm m pa t ap fè. Paske si mennaj mwen gen sida, m renmen l anpil, ok? Donk, se pa sida ki pral fè m kite l. Nou ka toujou pwoteje tèt nou, pran medikaman ansanm, ok? Paske m wè si y ap ban m medikaman tou mwen menm ki pèsonèl la, epi nou viv, ok? Se pou m tou pwofite di tou, pa inyore moun ki gen maladi yo, pa diskrimine yo, paske sa fè diskriminasyon lè yon moun gen sida epi sòt avè l ou dekoute l, oubyen lè yon moun gen sida ou pa ret kote l, ou kòmsi w ap lonje dwèt sou li, sa fè gwo efè sou li. E pral mande l pou l fè terapi. Donk, on mesaj pozitif pou on moun ki petèt gen viris la nan san l k ap tande w la. Bon, mesaj ke m te ka bay yon moun ki gen sida oubyen ki aprann ke l fèk enfekte, ou konprann? E m ap di moun sa, li pa bezwen pran lavi a de manyè diferan pa rapò avèk jan lè l te, jan lè l pa t konnen l te genyen l lan. Ok? So, pran lavi a menm jan ke w viv, pa okipe moun, se jis yon maladi ou viv, ou se moun, donk rete pozitif, e pran tèt ou, renmen, epi priye. Epi priye. Mèsi anpil lefè ke w te chwazi patisipe ansanm avèk nou nan emisyon an pou jodi an. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Mesaj ki veyikile mesaj yo kòmsadwa, jan m te di w sa se petèt e n ap pran 2 dènye moun, vrèman 2 dènye moun nan emisyon an. Ban m eseye m wè nimewo sa a. Ban m eseye m wè sa m ka fè a nimewo sa a. Nimewo sa k ap sone. Kounye a, nou pral transfere w. M pa jwenn nimewo sa, m ap eseye m wè kiyès lòt moun, kiyès lòt nimewo m gen la. Ban m eseye m wè, ban m al nan lòt telefòn nan pou m konnen kisa m ka fè. Nou bezwen 2 dènye moun ankò, 2, 2, 2, vrèman, vrèman 2 dènye moun pou nou pale otou de sijè sa. Otou de sijè sa. Ban m eseye m wè, m gon lòt nimewo la, ban m eseye nimewo sa pou m konnen kiyès. Se de moun ke nou pa konnen vre, vrèman. Ban m eseye la, ok. M eseye nimewo sa pou n konnen. Nimewo ap sone. nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Ok. La a, n ap fè dènye kanpe a, paske nou t ap eseye konekte ansanm avèk de twa lòt moun toujou. Nou pa jwenn moun yo. Mèsi a ou menm ki t ap swiv nou. Mèsi paske ou rete konekte ansanm avèk chanèl sa a. Pa bliye, Ide pa m se yon emisyon ki pase sou chanèl Haiti Mega Media. Se yon emisyon kote ke nou vini ansanm avèk de sijè denterè, kote ke de bagay moun yo pa vle pale de yo, men yo evidan nan sosyete a. Pa bliye jodi an se premye desanm e nou konnen kisa mwa desanm ye. Mwa desanm se mwa de lanmou, se mwa de pataj, se mwa rekonsilyasyon, se mwa de moun ki te gon diferan, yo eseye rekonsilye pou ke yo janbe nan yon lòt ane. Mwen swete bon mwa desanm ansanm avèk tout moun. Mèsi paske ou rete konekte ansanm avèk chanèl la. Mèsi paske w ap swiv nou patou. E toujou konekte ansanm avèk Haiti Mega Media. W ap jwenn tout dènye emisyon Ide pa m yo, de sijè kote n ap pote de sijè denterè pou ou, sijè ke w ap renmen tande, sijè ki jèn chwazi pote pou ou e gen entèraksyon sou yo. Mèsi paske ou al pataje ansanm avèk de lòt moun ki potko wè emisyon an. A la pwochèn.